M pa gen vizyon pou m mennaj ou. Vizyon ki sa w genyen? Pou m mari w. E pèfore misye, misye gon emoyid tou k ap fatige l. Men bon se sida sa yo ki pèmèt misye gen emoyid la. Waw. M pa vle mennaj ou sèlman. M vle mari w, m vle papa pitit ou, m vle zanmi w, m vle konfidan w, mwen vle pwotektè ou. Waw. Tout sa ki posib. M vle akonpanye w, kondwi w, gide w dans les bons et dans les mauvais jours, dans les bons moments et dans les mauvais moments. M pa yon moun ki renmen ri non, men depi lè w ap pale avè depi talè, ou pa ou fè m timid, ou fè m ap pede souri, m pa renmen sa. Wè, ou kòmanse kòmsi ou gentan kòmanse ap gate m, m pa fin. E poutèt sa m te di m pa nan fè mennaj kounya paske m se yon moun ki pa mal pou damou. Pa enmen, pa enmède l. E yon moman m gate depi w ap ban mwen atansyon, yon moman m pa. Waw. Se m renmen jan w pale a, ou trè janti. Waw. Merci beaucoup, très gentil. Merci. Arrête Lili. Ou timid ou ap fè m timid tou. Se pa m pa gen vizyon, m pa gen vizyon pou m. No, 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 no..